Zanmi m yo, kòman nou ye? M tande Djouly apèn rele m la, li prèske rive lakay mwen la, m pral prank li, fè silans wi, m ap vini ak bagay bon. Ok. Ok, ban m depoze kamera a la, ban m wè si m mete kamera a la, ban m wè si m mete kamera a la, la, èske l ap bon la? An m wè la, la. Fanatik yo, Djouly di m li prèske rive la, m ap met Djouly chita la. King! Wi. Kòman ye? Mwen anfòm. Mwen ou menm? Ah, anfòm. Zanmi m pa janm wè w, sa fè konsa ba w pa janm rele m, pa janm mande pou mwen. Ah, m pa anfòm menm. E konsa w fè bagay yo kounya? Chita non. Pase pa ba m yon chèz. M ta ba w chèz. Konsa w fè bagay yo kounya? Malgre tout sa w fè m, m ta ba w chèz kanmenm. Sa m fè w ki mal konsa? Ah, m pa panse sa pou ou non, Djouly. Sa m fè? Pou jan m zanmi w, ou gen kè w al pale m mal avèk Asline? Kisa? Jan w tande l. Ou pran pòz ou pa konnen. Ou rizyèz anpil wi. Se pou sa ke w pa janm rele m nan, ou pa janm ekri m. Sa m di konsa? Apa w mete w pi serye pase m? Ou pa konn kisa w di Asline? M al pale w mal ak Asline, se sa k fè. Ou byen konnen Djouly, ou byen konnen. Non, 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 ou kòmanse chavire bonèt mwen. Kòman m al pale w mal avèk Asline nan? Kòman? Kisa? Ou pa konn sa w di Asline? M renmen l. Ou di Asline de pawòl. Bagay yo tèlman trakase. Ou wè jou sa, ou wè si m te jwenn ou. Pawòl serye, m pa konn sa, m pa konn si se te yon kè m ta bwè pou ke m te jwenn avè w non baz. Genlè paske m lakay ou a. Sa w di m la? Kòman? Djouly ban m di w yon pawòl. Ban m di w yon pawòl. Ou wè Asline, Asline pa konn ban m manti. Jan Asline di m bagay yo Djouly serye ou fè l. Ke le di, ou avèk Asline genlè te nan nonm kounya la nou di m konsa m al pale nou mal avèk Asline. Ou ta pale mal avèk Asline paske si nan di m konsa m te di m te di kilè m te di sa. M pa di anyen nou ta pale mal. Non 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 pa di m anyen pa di m anyen non. Pa di m anyen paske ou ansanm avèk Asline genlè t ap di yon bagay ki mal sou mwen kounya nou di m te di. Kisa Asline te di m di a non? Kisa l te di m di a? Kisa m te di? M pa wè Yasmine se sak fè m pa janm wè w pa ekri m ni di m anyen m pa janm tande w kounya la m leve pye m vin lakay ou a kounya la w te di m konsa mwen pa m te Djouly banm di m te di w ou se zanmi m m te di a ou se zanmi m m di konsa m tèlman fè Djouly konfyans m di konsa kè Djouly se yon bon bagay ye wi m ka pataje sekrè m ak Djouly e pou otan lè Asline rankontre m Asline di m konsa ou di konsa ke mwen m a 2 fanm sou katye bò lakay ou a e o chak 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 wi Mwen menm li di ki di? Ah Smith genlè lakay ou ye a. Kòman sa? Ah e mwen menm li di ki di sa? Meni. Mwen menm li di ki di sa? Ban m poze w yon kesyon. Se ke ou pa kwè nan mwen, se ke se yon mansonj ou fè? E a se m pa t kwè nan ou. Ou menm avèk Asline genlè se manti nou t ap bay sou mwen kounya la ou vin. Ou vin di m konsa. Ou di l vre. Ou di l vre. M pa t janm panse sa pou ou. M di l vre? Wi. Ke le di w kwè. Wi ou di l Djouly, ou di l. Ou di l. Sa k rive w ke m te di l? Bon serye ou di l. Paske jan Asline esplike m nan. Genlè se kèk bagay ou genyen ansanm avèk mwen. Gen ou Kisa, kisa m gen avè w? Mwen e zanmi m ye. Ou gen yon pwoblèm. Se sa w fè a m pa tolere. Ou gen yon pwoblèm. Paske w pa ka di m konsa m te di. Non, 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 ou gen yon pwoblèm. Tout bon ou gen yon pwoblèm. Pwoblèm kisa? Pwoblèm kisa m ta genyen la? Ebyen m pa ka soti lakay mwen m vin jis la, m pa janm tande w, kòman ou fè pou di m konsa si te di m Ebyen si rezon sa menm ki fè m pa ekri w. Se paske w gen yon pwoblèm ansanm avèk mwen. Ki pwoblèm? Ok, ban m di w yon pawòl. Ban m di w yon pawòl. Si m se zanmi w, ou menm arete di Asline konsa. Non, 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 Djouly, m gon fin pale avè w. Non, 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 non. Djouly, non, non. Tande, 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 tande. Pou m vin la, mezanmi, gad kòman w mete m chita kounya pou m di m konsa apèn mwen rive, ou di m konsa Asline te di m. Mwen ansanm avèk Asline nou prèske pa pale. Ou menm m pa janm tande w. Genlè se paske, genlè w menm bloke m menm paske m pa janm tande w. Ban m poze w yon kesyon. Èske w reyalize ke se manti Asline ap fè sou ou? Kòman fè e pa manti a? M pa pale avèk Asline anyen de ou menm non. Ou rizyèz anpil. Non, m di w non se pa vre. Ou kòmanse ap nève m. Oh. Djouly ban m di w yon bagay. Bon non pa di m anyen ankò non ou kòmanse ap nève m. Genlè lakay mwen m prale paske. Djouly, se pa vre non, ou kale m. M fin pale avè w deja. Enben, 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 m ap rele polis pou ou wi. Sa? M ap rele polis pou ou. Kòman w ap rele polis mwen? Enben non ou kòmanse ap akize m, m pa konnen. Si m ansanm avè w alèz konsa, m poko menm rive gade, gade kòman w mete m chita pou di m konsa, Asline te di konsa, mwen te di, kisa Asline te di mwen te di a. M pa t pale Asline anyen de afè bagay konsa. M pa wè Asline. Oh ok, nou sou faz ki pi serye a Djouly. E ou di Asline, dezyèm bagay ou di Asline ankò, ou di Asline konsa, e genlè se yon demwazèl m ye, ou ouvè ban mwen, m pa fè anyen menm. Ki, di m, di m kilè sa, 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 di m kilè w te fè bagay sa. Ou pa, ou rayi m. Mwen menm ki te di Asline sa. Ou menm ki di Djoulie. Mwen menm wi. Asline sè m nan te sove l ou di m. Rele Asline. Kisa m pral. Rele Asline pou mwen kounya la. Rele Asline pou mwen. Rele Asline pou mwen. Paske m siman wè avèk Asline se manti n ap fè sou mwen. Se pa manti nou t ap fè sou mwen, ou pa t ap janm ka di sa. Bon m di w, se paske m pa vle fè di. Kounya la, non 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 non, pa di bagay konsa. Wè apre jodi an, m ap bloke w sou telefòn mwen, m p ap vin lakay ou ankò, w ap tounen m al lakay ou Djoulie. Non, m ap, wè lakay mwen an, pou yo mete pye devan lakay mwen, paske si w di konsa Asline, ou avèk Asline genlè nan de bagay, sa nou t ap di?